Konsa, nèg yo ap, se mwen ki pran la nèg yo. M jwenn nèg kanpe ap pale yon blòdè. Ho! Ay, m pa nan kaka. M vin nan tenten la, m ap vin pou jwèt devan madanm mwen. Yat! Oh, Jezi! Papa m cheri. Di yon mo non. Oh. Kiyès ki vin deranje m la? Ah non. Manmi cheri. Kòman ou ye, ou anfòm? Oh, e de afè ti blan. Ah, ok, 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 ok. Ou te di m bagay yo prè, se vre. Kilè, ki jou a menm? Oh, piti, m pale w menm. Oh! Sa k sou misye la? Oh, eskize m, men. Dat m pa twò lwen, w te nan foutbòl amerikèn, men. Oh, shit. Yo, m pa rele w pou vin trip sou mwen, papa. Sa k ap fèt la? Si. Oh! Ah, relax, wè. E pa pou sa m rele w la. Yo, ban m di w yon bagay. Sa k pase menm? Ah, nèg ap pran kou, men. Yo, m gen bezwen w, tande. Pou kisa, menm? Yo, m gon sèten de Ken, Kensley oubyen Kenley, m pa konn kòman misye rele menm. Misye ap pran pòz li zanmi m. Oh, demen. Oh, kounye a, e sèlman kò l nan kay la, la. Ou gentan vin chèche l? Pa gen pwoblèm, pa gen pwoblèm. Demen se vre la, m mèt tou fè misye, m mèt tou ranje bagay yo pou misye. Demen se vre. A kilè? Vòl la. Li a midi, enben, depi vè 10 è, fò misye gentan èpòt la, wi. Ah, enben ok, mon, enben ok, pa gen pwoblèm. Pa gen pwoblèm, n ap jere sa. Misye pral sou ou demen se vre. Se zanmi m, brother. Fanm m renmen an e li misye renmen brother. Eh koze mande cheri. Ah chita monchè, kote w la monchè. Pa vle di menm. Ou menm e menm chans ou ka avèm wi menm. Sak pase? Gen nèg bagay la pa bon pou nou nan zòn sa menm. Gon nèg ki fò sa tou? Oh! M gon fanm baz m tèlman ap mouri pou fanm sa bon m bwè sak rete. Chak jou. A bon se ou konn kiyès? E pa konnen m konnen, sa k rive w la l rive m tou. Look. Ah, ou te enterese. Se lè gentan prale, mesye. Kyèt! A fanm sa, m poko bezwen kite Ayiti non mwen. Ti blan! Ti blan! Kote w sot la menm? Toutan misye nan lari kounye a, si m pa t wè l la m rele w. Kote m ta pral jwenn ou? M t ap jwenn ou. Yo, ou konn sa k pase? Ou sonje bagay yo t ap ranje pou ou pati yo? Wi, tout bagay ok. Yo, nèg lan bon zanmi m. M voye nèg la al fè m fè yon kou a nèg lan pou fanm nan ka renmen avè m. Sa w konnen? Men sa l koze a fanm nan. Shit. Men sa l koze a fanm nan tou. Bon m wè sa m fè tou. Anben menm bagay la k rive m la frè. M kwaze misye k ap pale a fanm nan menm. Se moun ki t ap di m sa. Anben e menm bagay la k rive m. Se konsa, sa w fè nan ka sa? Monchè, sa n te ka fè nan ka sa? Ann met tèt nou ansanm menm. Nou konba pou yo. Bon, sa k gen? Ou lè m di w sa k pou di w si nèg yo pa de bon zanmi. Nèg yo gen dwa de bon zanmi monchè, ann met tèt nou ansanm menn, nou konbat nèg yo. Ou konn kilè w prale la? Demen se vè w prale, papa. Demen se vè a 10 è fò èpòt la epi a midi pou gentan rive nan pye manman w. Tande men, a di, mwen tou kòmanse prepare w bagay. Pa di moun sa non papa. Pa di pyès moun sa. Ou konnen Ayisyen kijan yo ye. Depi ou pral pati, ou gentan di yo sa, yo tou fè w rete. Avèk afè pa yo. Konprann baz? Ebyen la menm, al prepare w. Anben, Kòman w panse m ka jere sa? Tout jan, jan l vini, l vini. Ok, ok, ok. M gon plan. M gon plan. Konn sa m pral fè? M pral pran pòz m. Misye big batèm. E misye gentan kwè nan mwen, li konnen bon zanmi m. Ya, pandan m ap trip a misye, trip, trip, m pral fè misye kwè nan mwen plis. Epi konsa, m pral moutre yon plan. Epi pandan misye, depi m, bon, fò m di w sa tou. Gon nèg ki di m misye gentan anba fanm nan. Gad, kou paw la pi rèd. M pa konn si yo renmen non. M pa ka di pa m nan pa bon, m pa konn si yo renmen. Gon nèg ki di m misye gentan anba fanm nan. Ya m pral antre anba kòt misye, m pral pran pòz bon zanmi misye. E fanm nan ap vin zanmi w. Fanm nan ap vin zanmi m. Ya m pral bon zanmi a fanm nan kounye a m pral vèni misye bay fanm nan. Sa bon. Oh, m pral vèni misye bay fanm nan. Al prepare w epi byen se lage. E swè papa. Ay, pral byen pase lòt bò a, wi. Ok. Bon tan pou misye. La, kay pou mwen nèt. Mwen sa panse lè l vle, e pa sèl fanm sa mwen. Pa pwoblèm men. Ok. Non, gen de bagay ou pral di de nèg a, fanm nan pa kontan misye pou fè. Nèg sa menm m te fè kou an menm. M te fè l fè kou an. Lè m te fè, m di fason bèl anpil wi. Ou konn kòman m rele menm? Maestro Plan. Se vre menm. Bon, depi w avè m ou pa ka pa gen plan. Depi sou Maroc sou an, e maestro plan ou ye. Monchè. Ay ba lè m te Etazini, ba m te konn jwe foutbòl. Wi, ou mache tout an blan. Wi, e pa m te konn jwe foutbòl ameriken. Ou pè a tout sa fè m bay. Ba m te konn jwe foutbòl ameriken. N a pale. Pa gen cho non frè m. Anpil love wi. Ok, baz. An bon ok piti. Ok. N ap wè ankò wi. Ok. Shit. Sa bon. M ap rive sou misye kanmenm. Men la m tou pa rete yon fwa frè. Sa m pa janm wè w menn. Ah, ou konnen, m poze nan bren an. Ah, depi aprè n fin pale menn, m pa janm kwaze w menn. Sa k pase? Ou konnen menn, n ap fè sa k bon. Nan moman la, n pa fè sa k mal menm non. Aksyon, kòman aktivite w ye menm? Ah, ou konnen. Kounye a, bay bandi pa regle menn, kat trè. Misye ap Misye trè fre, gade ti tenis nou yo, ti bagay, trè fre menn. Ti bagay bandi misye ap pale la menn. Yo menn, kòman aktivite w ye menm? Ah, ou konnen menn. E jan l te ye a, konsa l toujou ye. Yo, wè, se pou m t ap pale w la menn. Pa di m ou bon non. Non, pa di m ou bon. Ou gentan konn ki nèg ou ye monchè. Ou gentan konn ki nèg ou ye. Ou gentan konn ki nèg ou ye. Ou gentan konn ki nèg ou ye. Fanm nan pa menm, brava. Ah, misye ap jwe menn. Yo, se fanm nan. Baba!